Gade non zanmi m, pa ale non, rete la. Feyton sa w ap gade la a, li rele L'Aveugle. Se yon feyton ki disponib sou chanèl sa menm w ap gade videyo a. Zanmi m, pa kache di w, kouri gade l, ou p ap regrèt. Gen pou zye, gen pou zòrèy zanmi m. Ou pral sezi wè, w ap jwenn yon pakèt leson moral. Yon bagay n ap viv chak jou de nos jours lakay nou e ke nou pa janm pot atansyon avè l. Zanmi m, pa ale non, gen bagay. Al gade zanmi m, wa di m sa w wè. Ebyen se la, verite kòmanse chache wout li. Mako kòmanse sispèk yon ekip bagay. Mako avèk Black G ki t ap pale. Pandan y ap pale, epi y ap dyaloge, y ap pale de Mika, y ap pale de tou e de ryen. Makoto fè l konnen ke gen yon dam li te kwaze, ki se Yòl. Yòl ki te renmen avèk Black G. Men Mako pa janm konnen. JP3 ap eksplike Black G, nan lavi sa a, fò pa janm vin inyore moun. Li raple l dam nan te voye dlo sou li. Dam nan te trete l de kokorat. Jounen jodi a, se li ki sove dam nan paske l achte yon manje ba li. Ebyen, se pandan yo t ap pale konsa, epi Black G t ap pale avèk JP konsènan Mika. Ebyen, li di JP konsa ke Mika se yon moun li pa janm wè fanmi li. Mika toujou ap di l ke manman l avèk papa l te abandone l. Manman l te mouri, men papa l, li pa tande pale de li. Ebyen, se apre li te vin gon frè l ki pèdi. Ebyen, se la a verite pral kòmanse devwale. Paske, JP li menm ki santi li kòmanse pa konprann sa k ap pase a. Paske, li raple l ke li te gon sè li t ap chache. Ebyen, rantre nan lojik, rantre anndan kay sila a, rantre nan bagay bòkò, rantre nan bagay ap fè bagay kay bòkò pou Mika, vin koz ke verite a li menm li kache. Verite a li menm, li pral blese yo toulède. Koz, bagay la melanje mezanmi. Ebyen, se la, lè Black G te vin di JP sa, JP t ap reflechi. Kòman sa se fè? Madam nan gen yon frè l l ap chache. Ebyen, JP kòmanse doute. Ebyen, se la bagay yo pral kòmanse zanmi m. Teyodò li menm ki t ap sòti lakay li. Byen deside, li vin vag de Ivèta nèt. Ebyen, li tou kwaze avèk Steven ki te gen randevou avè l pou al montre l kiyès ki ansent Ivèta a. Ebyen, se konsa, Steven kwaze avèk Teyodò. Pandan Steven prale, li wè Teyodò. Li rele, O, patwon, kòman w ye la? Epi y ap pale, y ap dyaloge. Teyodò di, A monchè, ou blo m. Sa fè plizyè jou m pa tande w. Ou pran nimewo m, ou pa rele m. Steven di, Monchè, se pa fwot mwen. Kote m ye a, m te jwenn difikilte pou m te rele w e pou m te sòti tou, paske travay yo te anpil nan men m. Ebyen, se la a, pandan y ap pale, Steven di konsa ke, Monchè, se sou wout la m ye la a. Paske fòk mwen montre w nèg ki rele JP sa a. Nèg ki ansent Ivèta ki se sè w la. Se avèk anpil alogans, avèk anpil elogans ke Teyodò li menm, li t ap kontan wè nèg sa a. Teyodò santi l endinye, Teyodò santi l pa alèz, lefèke jounen jodi a, pou JP li menm, ke l pa konnen, ki arive ansent Ivèta. E daprè nouvèl Teyodò pran, yo fè l konnen ke JP a se yon nèg lari. Desidamman, Teyodò t ap pale avèk Steven. Li di Steven konsa, Pa gen pwoblèm zanmi m, vin al moutre m, vin al moutre m kiyès. Vin al moutre m kiyès ki JP a. Ebyen, tou deside, yo te sòti pou y ale, pou Steven li menm l al moutre Teyodò kiyès ki JP a. Chache lavi, detwi lavi. Chache fè byen, mal tounen nan dèyè w pi rèd zanmi m. Ivèta nan lari a, vant li kòmanse ap gwosi. Bagay yo vrèman melanje pou li, koz li pa konn kote pou l fè. Si pou l monte, si pou l desann. Si pou m te kapab di w Ivèta vin tankou yon ti chen san fanmi, yon timoun san fanmi ki lage nan lari, ki lage nan savann, ap voye wòch nan lanmè. Bagay yo konplike pou Ivèta. Ebyen se konsa, pandan Steven avèk Teyodò ki se frè Ivèta ap mache, ebyen yo wè Mako k ap soti nan yon machin, ki se machin Mika, yo wè Mako ap soti anndan l. Steven kouri kache, koz li pa ta vle Mako wè l k ap montre lakay li. Ebyen, Lè Steven kache avèk Teyodò, li di Teyodò, men misye, men nèg sa a, e nèg sa ki ansent Ivèta a. Lè Teyodò ap gade moun nan, lè Teyodò ap gade Mako ki kanpe devan machin nan, e sesi, lè l ap parèt la, li wè Mako kanpe devan machin nan. Li di Steven, m pa konprann. Kiyès ou di m? Steven di wi, se misye menm ki gwosè w la, ki gwosè Ivèta. Teyodò di manti monchè, pa fè sa, se pa vre. Sa w di la a, se pa vre ditou. Paske nèg m ap gade la a, se pa li ki kokorat la, se pa li ki nèg lari a. Steven di bon m di w monchè, men mwen menm m te nan lari a tou. Men, m jwenn yon refòm. Li menm tou l ka jwenn yon refòm. Ebyen, moun Teyodò t ap gade devan zye l la, moun Teyodò t ap gade a, ki byen kanpe devan machin nan, li di non, se pa li sa. Li di jounen jodi a, Si misye pa pran responsablite l, se paske l pa vle. Paske li wè nèg sa devan yon bèl machin. E sesi, li wè l soti anndan machin nan tou. Kilè yon nèg lari t ap gen pouvwa sa a? Menm si yon nèg lari t ap gen pouvwa pou l avè yon machin, men jamè antre nan youn. Se konsa Teyodò panse. Ebyen, se konsa, Teyodò fache avèk Steven. Li di Steven, piga se fi a ou bezwen. Piga se Yvette ou bezwen non, ki fè ke ou vin bay manti sa sou misye. Paske nèg la m ap gade la, li p ap fè yon bagay konsa. Nèg m ap gade la tou, sèl si l ta mechan pou l pa ta pran responsablite Yvette avèk timoun nan. Paske m santi l gen posibilite. Malgre Steven di, se li menm, mouche pa fè m sa. M fè m deplase, vin met yon kay nèg la, kounye a w ap di m se li, se pa li. Nan pale pale, Teyodò vin nève. Teyodò vire, li kite Steven. Di Steven pa janm fè l bagay konsa ankò. Li pral dèyè Yvertha pou al pran Mako, pote ba li, pou al prezante l lakay la kòm nèg li, kòm nèg ki gwòs li a. Bagay yo konplike zanmi m. Se pou m di w nan lavi, pafwa gen de tip de moun ou frekante. Moun sa yo konn kite de giyon dèyè w. Moun sa yo konn fè ke w pa janm anyen nan lavi w. Zanmi m, konn a kiyès w ap renmen. Konn a kiyès w ap bay vi w. Paske, renmen se pa yon mens afè a. Renmen avèk yon moun, rantre nan rapò seksyèl avèk yon moun, tout koze ka di, ka fèt. Men zanmi m, konn a kiyès w ap renmen. Lè sitiyasyon sa rive, pou tèt ou stab, pou poze zanmi m. Tèt istwa nèg la mesye ki fèm pati menm tankou yon gwo idyo m pran lari a menm e kòmsi se anyen m pat gen pou m fè lakay mwen monchè m te ka pran Yvetta wi m te ka pran l vre wi men kòm li gentan two ta m pa pran l paske m wè yo pa renmen l e mizè l ap pase nan lari a m te gen dwa pran l vre wi men jan m wè a la monchè M retire kòm nan bagay sa paske m wè l pap itil mwen anyen. Misye, si m te ka pran misye, m mennen l vin wè patnè a la, se konsa l reyaji monchè. Aah, m retire kòm nan bagay sa. Mario li menm ki pa fòseman wè Mika lontan, ebyen li t ap pase sou chimen l, li te wè Mika kanpe bò lari a, t ap pran ti van. Li di Mika konsa, kòman w ye? Monchè, m pa tande w byen lontan. Kòman aktivite yo ye? Li tou fè Mika konnen ke se yon bagay ke li pral regle. Donk, li wè Mika la, li tou pase ap fè ti pale ansanm avèk li. Pandan l ap pale a Mika, y ap dyaloge. Y ap pale de tou e de ryen, de fason yo te zanmi, de yon ekip bagay tou Mika fè e ke l pa renmen. Pandan y ap pale, ebyen, se la a, Mika kouri al vomi. Nan bon lang granmoun yo, lè w gen yon moun, lè w gen yon fi ki kouri al vomi konsa, kanmenm, li gen yon pwoblèm. Si se pa pitit ki met pye, se yon anemi k ap kale l. Ebyen, se konsa, Mika te al vomi pandan Mario t ap pale avè l. Mario ki vrèman sezi, li di, Mika, sa k ap pase w konsa? E pa m w al vomi, sa w gen? Ebyen, se la a, Mika di Mako, Mika di Mario, m pa gen anyen. Mario di, ou si Mika? Ou si se pa Black G ki ansent ou anndan an? Li di, non, mwen pa gen anyen. Rapidman ankò Mika ale l vomi ankò. Mako di Mika. Mario di Mika, non non, sa pa pou jwèt. Paske mwen menm m abitye manje tou. Li di non Mario, se yon manje m manje ki fè m sa. Ebyen, bagay yo konplike nan men Mika. Anpil kesyon ap poze la, èske se gwòs Mika gwòs? Bagay yo konplike. Pou pwòp frè w, e jan n ap gade la, sèjousi se Mako k ap byen pase anndan. Èske se pou Mako l gwòs oubyen èske se pou Black G? Men pa bliye, li bay Black G yon pèn, fè l siye pòt, fè l lave chodyè pou l ka rekonsilye avè l. Jiskaprezan, li pa ko janm rekonsilye avèk Black GB. Ebyen, si l ta gen pou l rantre nan rapò seksyèl, a kiyès pou l ta rantre? Bagay yo vrèman konplike. Ebyen, se la, Mario di Mika, silvouplè, evite ban m manti. Pale pale, ebyen Mario di Mika, m pa rete non, se yon vizit doktè m te ba ou. Men pa bliye, mwen di w gen yon pwoblèm, ou di m ou pa gen anyen. Men piga lè yon bagay met pye pou pa di m te pale w. Mika di non, m pa gen anyen. Epi se konsa, Mario ale, li kite Mika bò lari a. Ou mèt antre. Non, m ap fè ti kanpe deyò a toujou. Ou pa tonbe non? Non, m p ap tonbe, ou mèt ale trankilman. M pa konn si se yon manje. Ou manje gason, ou genlè manje. Ah ah ah. Ou toujou ap ranse, ale non. Manje gason manje. Bay, non bagay serye. Ale, ale, ale. Ou toujou ap deranje. M ap ba w pri nasyonal. Ok. Steevy ki se ansyen mari Yòl, kote Yòl te kite l pou tèl Black G ki te gen kòb. Ebyen Yòl regrèt zanmi m. Yòl ki te kite Steevy, ki se bon mari l, paske li pa t gen ase mwayen. Li te pran Black G nan kontèks ke Black G se dyaspora, Black G se lòtbò. Poutan Black G pa t yon mèrd. Black G fè konnen ke l gen machin, Black G pa menm gen yon veyikil, Black G pa menm gen yon bekàn, kanmenm li te kapab boule. Bagay yo vrèman konplike zanmi m. Ebyen se la a, Steevy ki t ap tann madanm ni, ke li gentan renmen avèk li, li kite avèk Yòl pou yo fon ti sòti. Epi Yòl vin parèt sou li. Steevy sezi. Steevy di Yòl, m pa konprann ou. Kòman w fè konn la? Ebyen se la, Yòl ap rabese l byen ba pou l di Steevy, Pa fè sa, Steevee. M pa ka konn kay ou. Steevee di, non, Yòl, men m te ba w letan pou te viv avèk mari w. Li di, Steevee, m konprann ou. M vin la jodi a. M pa vini pou m rekonsilye avèk ou. M pa vini pou m retounen ansanm avèk ou. Men m vini pou m mande w padon pou tout sa m te konn fè w. Wè nan lavi zanmi m, kèlkeswa moun wè k ap viv, depi l gen larekonesans, depi l gen konsyans li ka chanje. Ebyen, se sa nou menm k ap gad videyo sa bezwen. Nou bezwen konsyans nan lavi nou. Nou bezwen konn kiyès nou ye. Nou bezwen lè n fè yon moun mal pou n kanpe, pou n di a, sa m fè a pa bon. Donk, il suffit que m aranje sa. Ebyen, se konsa, Yòl t ap pale avèk Steevee, epi madanm Steevee vin parèt. Mezanmi, gad yon kout kouto yo bay Yòl. Lè madan Steevee parèt, li wè Steevee ap pale a fi a byen chèlbè. Li di Steevee, kiyès sa a? Steevee di, se yon èks mwen. Kè Yòl koupe wap! Nan lavi zanmi m, pa gen anyen w fè w p ap regrèt. Pa gen anyen w fè, pa gen yon moun ou imilye. Menm jan w imilye yon moun jodi a, ap gen yon lòt moun k ap imilye w. Paske kama a, se sou tè a li ye. Ebyen, madan Steevee tou ap felisite Yòl. Li di Yòl mèsi. Jounen jodi a, m pa di m rich, men m kapab di m gen yon bon nèg nan men m. Yon nèg ki konn valè fi. Yon nèg lè w nan kwizin nan, ki p ap pè vini pou l mete men l nan sa ke w ap fè a. Yòl pran kout kouto nan kè, paske l pa t atann a yon bagay konsa. Ebyen, se konsa, madan Yòl t ap pale avèk, madan Steevee t ap pale avèk Yòl. Yòl te santi l wont, epi Yòl pa t ka fè lòt bagay ke deplase. Malgre deplasman Yòl te difisil anpil, men se oblije, paske vyann nan te nan men Yòl. Yòl te twouve vyann nan, li twò ba pri. L al pran youn ki pi gwo. Ebyen, nan jete chodyè ize pou chodyè nèf, men sa k rive w zanmi m. Yòl ale tou dezole. Yòl regrèt tout sa l te fè Steevee yo. E Steevee li menm, li gen. M se Yòl. Mwen se madan Steevee. Felisitasyon Steevee. Sa pa di l babe. Li, ou toujou renmen li? Non bee, ou konnen. E konsa n pale, ok. Ou konnen e konsa n pale wi. Mèsi Yòl. Pou kisa madam? Bon, ou fè m gen yon nèg serye nan vi m, yon nèg ki respekte moun, yon nèg lè w nan kwizin nan, li pa pè pou l parèt pou l fè sa, sa ke w ap fè an. M gen yon nèg ki vrèman ok. Ou konprann sa m di w la? Men m pa di m rich non. Men an fen kont, m se yon fanm ki erez nan lanmou pa rapò a nèg sa w te ban mwen. Ebyen madam, m swete ou pran swen l byen, paske l pa yon move gason ke sa. Kidonk Steevee, sa e lakay ou. Bonne vie à deux. Merci. Dakò. Bon cheri, sa w ap fè deyò a la? Ah, m pran kanpe ak pran ti van. Paske anndan an ti jan fè cho. Epi anndan m ye la, ou tèlman manke m la, m ap chache w m pa wè kote w ye non. Ban m di w yon bagay. Cheri, m pa reponn ou menm non. Depi yè m ap plede pa byen, tèt m ap vire, m gen tankou malèz. E talè a, m ap pale avèk yon zanmi m lan, m sot vini. Oh, sa k pase menm? Bon, petèt manje a m te manje ki pa twò fin al avèk mwen. Ah wi, bon, sa enpòtan, paske w konnen, tout moun pa gen menm vant. Mwen m manje, w ap wè m nòmal. Cheri, w konnen, mwen menm m manje manje a, m nòmal. Men w konnen tout moun pa gen menm vant. Bon, sa ka rive. Bon, eseye fè efò pou pa manje manje sa ankò. Ben ok, m ap fè sa. Ou gen kont manje anndan, m konnen w ka manje. E, ban m di w yon bagay cheri. Te gen kesyon sa pou m poze w depi trè lontan. Ki kesyon? Bon, cheri, m toujou ap swiv, m wè patwon an toujou gen moun li vin wè l, fanmi l, bagay sa yo. Men cheri, depi dat m nan kay la, m poko janm wè kòmsi yon fanmi w vin wè w nan kay la. Bon, se depi lè manman m ak papa m mouri, tout fanmi vire do ban mwen ak. Bon, ok, cheri, ann kite sa. An pasan, kijan w rele menm, cheri? Abòne zanmi m pou kapab swiv rès istwa sa. E chèche mouchwa w. pou seche dlo nan je w, paske l tris anpil.